men. E pa de moun k ap ekri m menm, k ap menase m non, papa. Poukisa? Oh! M pral montre w kèk, kòm m live, m pral montre w kèk mesaj talè. Gon nèg ki ekri, mesye, oh, nèg la di m konsa. M pa ka konprann moun yo. Nèg la di m yon kantite betiz. Sa m po, lòt, m gen youn mwen poste. Moun nan ekri m sou yon paj, m bloke l, li gen nan li fè yon lòt paj ankò, li reekri m ankò. Gon lòt moun ki ekri m, men m pa poste l paske moun sa di m twòp betiz. Oh! Moun sa di m, men yo di m, kòm se nan peyi a m ye gen m ap vin jwe, y ap lage 2 grenn katouch nan lestomak mwen. Ou gon nèg ki di m konsa, oh, m poste madanm li menm. Men, ki rapò sa gen avè m, maestro? Nèg la di m konsa, men se TikTok, si w gen pou obsève, se madanm ou pou al obsève. Se pa mwen pou vini kòmsi pou vin di w ap fizye m mèt la. Mwen m dayè tout mizik mwen fè m pa, m pa. Men m vin konprann yon bagay, peyi sa moun yo vin yon ti jan pi sadik ladan l, men pi sadik. Antouka. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa kounya pou pa rate youn nan pwochèn videyo nap lage yo. Abòne, like e kòmante.